Èske w te janm konnen ke ou menm ki s on atis, e ki s on mizisyen, ki s on enstrimantis, an menm tan tou ki se yon konpozitè, w ap konpoze mizik, e vann mizik ou, mete mizik ou online, tout kote, sòti CD, w ap jwe konsè, w ap jwe festival, w ap jwe bal e w ap jwe lan anpil lan klèb yo. Èske w te janm konnen ke gen anpil dèfwa ke w ap jwe, se pou gratis w ap jwe, paske gen anpil lajan ki ta sipoze vin pou ou, ke w pa menm rann kont sa? Ebyen jisteman se sa ke nou pral diskite lan videyo sa. Men avan nou kòmanse, n ap mande w pou ke si se premye fwa ke w branche sou chanèl sa, ebyen n ap mande w pou follow nou, abòne avèk chanèl sa pou ka gen plis enfòmasyon, paske nou menm lan The Ralph Condé Show, lan chanèl sa, sa nou fè nou menm, nou fè edikasyon e nou fè w konn biznis mizik. Paske jan nou toujou di l ke mizik s on metye menm jan avèk tout metye, li gen lwa l tou ladan l tou, li gen anpil bagay ki egziste ladan l, men malerezman gen anpil nan nou menm k ap fè mizik, men nou pa fè biznis mizik. Paske biznis mizik an jeneral s on gwo endistri ki chaje lajan ladan l. Men gen dèfwa gen anpil lajan ki la pou nou, men nou pa konn kòman pou n al chèche lajan sa yo. Donk, m ap ba nou ti tan, abòne a chanèl la epi n ap tounen toutalè. Ebyen, nou retounen jisteman pou nou ka antre lan manman sijè a. Nou konnen lan mizik gen sa yo rele royalties. E nou menm Ayisyen, nou itilize la SACEM bokou plis paske la SACEM se yon konpayi de royalties ki baze an Ewòp, an Frans, jisteman paske yo menm, yo plizoumwen kouvri teritwa kote mizik ayisyen, mizik karibeyen yo woule. Malerezman, lakay nou, jisteman, nou pa gen royalties paske nou pa gen okenn òganizasyon ki ka kolekte lajan pou nou, sa nou rele dwa dotè, lè mizik nou jwe lan radyo. Men, gen anpil bagay ke nou pa konnen. Se pa sèlman lè mizik ou jwe lan radyo ke w kolekte dwa dotè. Ok? Gen yon pakèt lajan ki gen dwa la pou nou ke nou pa menm konn si e ke kòb sa yo la pou nou. Se poutèt sa, lan endistri sa a, lè kòb yo pa deklare, yo mete yo lan sa yo rele yon black box, ok, kote kòb sa yo ap anpile jisteman, si yo pa janm reklame yo, si yo pa janm jwenn atis ki deklare kòb sa yo, ebyen jisteman, anpil nan kòb sa yo, swa yo rete pou konpayi royalties la, oudimwen yo distribiye l avèk de seri de lòt gwo atis ki gen plis non pase w. Youn nan pi gwo pwoblèm ke nou menm mizisyen ayisyen ap konfwonte, sitou nou menm ki imigre Ozetazini, se ke chak klèb nou jwe ladan l, kèlkeswa kote nou jwe Ozetazini an, nou just touche kòb ke pwomotè a peye nou. Sètadi ke kòb gig la, kòb kontra a. E poutan, se pa sèl kòb sa a sèlman nou ta sipoze touche. E mizisyen antiyè yo menm, yo pa gen pwoblèm sa, paske depi w al jwe dan lèzantiy, pa egzanp, w al jwe Lamatinik, w al jwe Lagwadoup, w al jwe Giyàn, w al jwe an Frans, ebyen jisteman, si ou se yon manm de la SACEM, w ap konnen ke avan ke w jwe, ke il fo ke w fè yon setlist, fò w fè yon playlist, fò w fè yon lis de mizik ke w pral jwe, paske toujou gon manm de la SACEM ki la pou bay manm sa lis ke w jwe a, epi yo menm y ap deklare l, paske mizik ke w fè yo, ou pral jwe yo, se konsa ke apa de kòb ke pwomotè a peye w la, ebyen jisteman w ap ka touche royalties sou chak konsè ke w jwe yo. Malerezman, lan klèb n ap jwe yo, youn nan onè sa yo, gen anpil ladan yo ki pa jisteman afilye avèk youn nan asosyasyon. Mentnan, ban m esplike nou kòman egzakteman royalties la fonksyone lan klèb yo ke n ap jwe, e ou menm antank atis ki se yon konpozitè, ki se yon chantè, ki se yon aranjè, jisteman, ki fè mizik, mizik w ap jwe, eben kòman ou ka touche royalties sa, kòb sa, apa de kòb kontra ke pwomotè a peye w. Nenpòt ki klèb Ozetazini ki legal, eben mèt klèb sa li sipoze gen sa yo rele yon performance license. Se yon license pou ke li ka asepte gwoup vin pèfòme lakay li. License sa, ki sa l fè? Li achte l oudimwen li anrejistre avèk youn nan konpayi sa yo, swa pa egzanp Etazini, ou gen ASCAP, ou gen BMI. Donk, sa vle di ke li afilye, li anrejistre avèk youn nan konpayi sa yo. Donk, chak fwa ke li gon event lakay li, eben, jisteman, li deklare ke men tèl gwoup k ap vin jwe lakay li. Donk, sa vle di ke ou menm kounye a, antan k atis, ki sa w fè? Ou ekri, si ou se yon manm de ASCAP ou sinon de BMI, ann di ke w pral fè yon sware lan yon klèb, ou jisteman ou gon playlist, ou konn tout mizik ke w pral jwe yo, ok? Ou fè yon playlist de mizik ke w pral jwe. Ou jwe tout mizik sa yo, e apre sa, le landemen ki sa w fè? Ou monte sou sit BMI ou, oudimwen ASCAP, epi ou deklare tout mizik ke w jwe yo. Donk se konsa l antre lan sistèm nan, e jisteman ASCAP ou BMI konnen ke yè swa ou te jwe lan tèl klèb, e tèl klèb deja anrejistre avè yo, donk kounye a la ou pral touche royalties sou mizik ke w jwe yo. Mizik ke w p ap touche pou yo, se mizik si w fè cover, sètadi ke si se yon mizik ki pa pou ou, ann di ke si w ap entèprete yon lòt mizik moun, donk ou p ap touche pou li. E si w entèprete mizik moun nan, ke w jwe l, eben moun sa li menm tou, si ke li afilye avèk sa, avèk BMI oudimwen ASCAP, eben depi w deklare l nan lis mizik ke w te jwe a, eben mèt mizik sa l ap touche pou li. E ou menm w ap touche pou mizik pa w yo, mizik ke w te konpoze. Eben nou wè ke jisteman se la ke nou wè ke gen anpil mizisyen nou menm n ap viv Etazini, men èske vrèman nou kolekte? Èske BMI oudimwen ASCAP pa ta pi bon pou nou? Paske nou fè plis tan n ap jwe Ozetazini ke n ale an Ewòp oudimwen Ozantiy. Men malerezman, twa ka mizisyen ayisyen se plis lan SACEM yo ye, men nou ka konte konbyen fwa on djaz ka monte an Frans, I mean, pandan on ane. Nou ka konte konbyen fwa on djaz ka al Matinik oudimwen Gwadloup. Bon, Matinik avèk Gwadloup, nou ka ale on ti jan pi souvan, men se menm bagay la tou. Donk, nou ka wè ke depi w rive lan peyi sa yo, ki se peyi franse, ok, kote si w se on manm de lan SACEM, w ap wè ke tout klèb sa yo, kèlkeswa klèb ou jwe, ke se on festival, ke se on konsè, ke se lan teyat, ke kèlkeswa sa l ye a, depi se Matinik ou Gwadloup ou an Frans, eben toujou la SACEM toujou prezan avan w ko jwe, si w se on manm de la SACEM, ou sipoze bay, deklare tout mizik ke w pral jwe, ok? Then apre sa, ou monte sou sit SACEM nan, epi ou upload playlist ou. Donk se konsa ke w touche royalties. Donk nou ka wè ke se vre ke gen anpil mizisyen ki imigre Ozetazini, men malerezman, n ap jwe lan anpil lan klèb, men klèb sa yo, nou gen dwa pa konnen èske klèb sa yo, yo afilye avèk swa BMI ou sinon ASCAP. E menm SACEM tou, menm lè SACEM pa Ozetazini, men lefèt ke tout royalties, I mean, tout konpayi de dwa dotè sa yo, yo gon koneksyon tou, yo gon koneksyon. Donk, ou gen dwa still di ke, ann di ou se on manm de la SACEM, yè swa m te jwe lan tèl klèb Ozetazini, as long as ke depi ke klèb sa li menm, fò klèb la anrejistre, paske si klèb la pa anrejistre, ou p ap touche. Paske se poutèt sa m di chak owner klèb sa yo, chak mèt klèb sa yo sipoze achte sa yo rele yon performance license. Se on license de performance li ye, kote ke yo anrejistre avèk youn nan enstitisyon sa yo, ok, òganizasyon sa yo, òganizasyon de dwa dotè sa yo, kote ke nenpòt ki event ke yo gen lakay yo, yo menm yo deklare l. Donk, se konsa ke ou menm ou ka touche royalties. Donk, m panse ke se yon sijè ki trè enpòtan, nou menm petèt mizisyen ayisyen ki pa t konn sa, paske gen anpil lajan tou, ok, gen anpil lajan ki la pou nou ke nou pa konn sa. Paske lè n al pèfòme, se pa sèlman kòb kontra, kòb sa pwomotè a peye nou. Gon pakèt lòt kòb ki la. Pa egzanp, ann pran egzanp, gen anpil dèfwa n al jwe, mizisyen ayisyen, nou pa vann sa yo rele merchandise. Tout sa se de kòb nou te ka fè tou. Pandan djaz ap jwe, n ap vann kaskèt, n ap vann mayo, n ap vann sticker, n ap vann tout kalite bagay. Donk, nou pa fè sa. Donk, ou menm ki pa t konn sa, ebyen jisteman, jodi a, m enfòme w, mwen di w ke ou gen kòb ke w pa konnen ki la. Men pa bliye, fò nou fè afè nou legal. Il faut ke w se yon manm de youn nan asosyasyon sa yo. Swa BMI, ASCAP ou di mwen SACEM. Men, kòm mwen di ankò, malerezman, gen anpil nan nou menm mizisyen ayisyen k ap viv Ozetazini, ok, malerezman, n ap jwe nan yon pakèt bann venue, nan yon pakèt bann klèb Ozetazini. Klèb sa yo gen dwa afilye tou avèk youn nan òganizasyon sa nou pa konnen, men fò n mande. Toujou mande èske nou gen yon performance license avèk youn nan konpayi sa yo. Si yo di w wi, yo afilye avè l, ebyen jisteman, bingo, e ou menm ou se yon manm de swa BMI ou ASCAP, ebyen jisteman, toujou fè playlist ke w pral jwe a, epi lè w fin jwe sware a le landemen, ou monte sou youn nan sit swa BMI ou ASCAP, epi ou upload playlist ou, di ke yè swa w te jwe nan tèl venue, ebyen jisteman lan fen mwa a, w ap wè ke royalties ou tonbe, kòb ou vin jwenn ou. Vwala, ebyen jisteman, si w pa t konnen, ebyen mwen enfòme w, sa trè enpòtan pou nou konnen ke kòb sispann jwe gratis, se pa sèlman kòb gig la sèlman, ok, ke n ap touche, men royalties la pi enpòtan, paske royalties la se yon kòb ki toujou la, k ap renouvle, k ap renouvle, ok. Vwala, eben, se te Ralph Condé, eben, se sa ke m te gen pou nou. Si w renmen videyo sa, eben, jisteman, pataje l avèk lòt frè mizisyen w, ok, fè l mache pou tout frè mizisyen nou konnen dwa, paske jan m di nou, mizik se yon biznis li ye. Mizik se pa yon ti afè li ye. Mizik se yon big biznis li ye. Se yon gwo endistri, men malerezman, gen anpil nan nou menm ki pa fè biznis mizik. Ok, se te Ralph Condé, m ale, n ap wè ankò nan yon bèl tutorial. Bye.